Bonjou bonjou tout moun, byenvini sou chanèl la. Se zanmi ou WG la Gagnante ki rantre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. Men jis avan mwen antre nan detay videyo sa, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn moun ki toujou pran tan yo, san yo pou yo kapab ban nou love la. Mèsi avèk ou menm ki toujou ankouraje fanmi zanmi pou yo abòne ansanm avèk chanèl sa. Mèsi, mèsi, mèsi. Bon, mezanmi, bagay k ap pase sou entènèt la endinye m. Bagay m ap tande de Ayiti endinye m. M panse tout moun ki konsekan, tout moun ki renmen peyi a menm jan ansanm avèk mwen, yo choke. Pou w ap gade sou Facebook, pou se sa w ap gade, pou yon moun ap fè konferans de près, zam anlè, manchèt anlè, mezanmi, kisa k ap pase nan peyi sa konsa? Kisa peyi sa tounen konsa? Bon, m pral fè moun ki pa te viv konferans de près sa, m pral lage yon ti bout videyo pou nou epi m ap tounen pou rès analiz yo. Ben vwala zanmi m yo, nou sot viv kòman sa te ye, ou menm ki pa t wè konferans de près sila. Ebyen, mwen menm se pa di m di, mesye k ap manifeste yo, oubyen mesye ki te prezante konferans de près la, pa gen, yo pa nan dwa yo non. Yo nan dwa yo. Men imajine w yon timoun k ap gad televizyon k tonbe sou sa. Se bagay ki twomatizan anfèt. Lè timoun nan wè sa, l ap di, o, gade jan moun yo ak zam, oubyen gade jan moun sa yo avèk manchèt nan men yo. Yo ka mande paran kisa yo pral fè la wi. Antouka, sa k ap pase ann Ayiti nan moman sa, li ekstrèmman grav. Sa grav anfèt. Mwen menm se lè m ap gade fim kanibal m konn wè moun konsa. Tout moun gen dwa pou yo manifeste, men w ap fè mach pasifik. Men lè w konsa, ou imajine w lapolis ta la, l ap bay sekirite. Enben pral gen afwontman. Talè w pral tande de twa blese, de twa moun mouri. Antouka, mesye dam, sa pou nou met nan tèt nou, anpil etranje ap gade nou, nou trè lèd, nou trè lèd. Jodi a, moun ki nan peyi etranje ki gen nasyonalite ayisyèn, yo viktim de sa anfèt. Tout moun pè yo, moun yo di konsa ke èske se pa kanibal moun sa yo ye? Kòman nou fonksyone konsa? Lè moun nan vin poze w kesyon, kòman Ayiti ye konsa? Ou pa gen repons lan, ou pa gen repons lan vre. Jodi a pa gon moun ki konsekan, ayisyen k renmen peyi, ki ap kontan oubyen k ap fyè pou l gade yon bagay konsa. Mwen, sa m ap mande mesye dam dirijan nou yo, fòk nou pran konsyans mesye dam, moun pa fonksyone konsa, èt imen pa ka viv jan n ap viv la la. Moun nan ap viv avè yon kè sere, moun nan ap viv avè yon laperèz, moun nan se Matisan l ka abite, moun nan se Vilaj de Dye li ka abite, se la li te gen ti tè a, li pa ka kite kay li a pou l al rete yon kote, oubyen pou yon moun ap ba l yon moso la dòmi, li p ap alèz. Men nou fè zòn sa yo zòn non dwa, moun pa ka pase la. Jodi a moun nan soti, li pa konn si l ap antre, si yo p ap kidnape l. Jodi a moun nan soti, li pa konn si li p ap pran bal mawon. Moun yo ap viv a yon laperèz, a yon strès. Kowonaviris nan kò yo ankò, pa gen lopital, sante nou konnen se zafè zewo. Epi ou menm, poukisa se yon politisyen yo konnen kou w pa byen, ou bò tèt fè mal, w ap pran elikoptè, w ap pran djèt prive, w al pran swen. Mesye, nou mechan. E mechan n mechan, se pèp la k mete nou kote nou ye la. Se pèp la k te vote nou ki fè nou rive kote nou ye la. Fòk nou pran konsyans, fòk nou sispann fè yo viv tankou bèt. Yo pa bèt. E nou menm tou mesye dam, lè n ap vote, an nou fè vòt eklere, an nou vote moun ki gen bon pwogram politik, an nou sispann vote atoufè. Moun lè yo monte se pòch yo vin plen, e pa pèp yo wè, e pa peyi ki vle avanse. Jounen jodi a nan faz nou rive la, nou grav anpil, ka nou grav anpil wi. Mwen mande èske Ayiti ap sove, èske peyi a p ap tou peri? Jodi a la yon moun pa kite Ayiti se paske li pa gen posiblite, li pa gen mwayen wi pou li pa kite Ayiti. Moun pa fonksyone konsa, moun nan ap viv a yon kè sote, lavi chè, pa gen travay. Moun nan pa ka manje, pa gen lopital. Li pa posib pou moun ap viv konsa mezanmi. Pran konsyans, nou pa bèt, Nou se èt imen, nou kreye, Bondye kreye nou pou nou te viv byen. Pou nou te viv byen. Li pa bon, sa k ap pase a la, li pa bon, mezanmi. Kale je nou, ouvè je nou pou nou wè sitiyasyon an pa bon. Mwen, m trè endinye. Sa fè m mal anpil lè m ap gade sa k ap pase a. Men, se dirijan nou yo, se moun k ap dirije yo pou ki pran konsyans pou di non peyi a pa ka degrengole konsa. Men kisa yo pral mete kòm estrateji pou fè gen mwens ensekirite, pou gen mwens mizè, pou gen mwens, gade yon maladi k ap fè ravaj la. Lòt la di w, nan, m t ap koute yon jounal, li prefere kowonaviris touye l tanke se gouvènman Jovenel la. Apre si w pa ka yon moun pa ka dirije, ka demisyone, ba yon lòt fon kou. Menm si tout se menm, men si pa ka, si sa ki la pa ka jwenn solisyon, tan peyi a peri, vo mye moun nan ale. Bon, kòm antouka, kòm pral gen eleksyon byento, m espere pèp ayisyen an nou kale je nou, pou nou ka fè chwa eklere, pou nou vote moun nan omwen ki gon ti konsyans, omwen ki vle peyi a fon ti mache anfèt. Paske m konnen d'un kou konsa li pa pral fèt, men se peti a peti fòk nou rive mete peyi a sou ray devlopman. Antouka, m p ap di plis paske si m pran m pale la, m ap pran tout konbyen minit, konbyen è pou m ta pale. Men m swete pèp ayisyen an pran konsyans, dirijan yo pran konsyans paske peyi a, jan l ap fonksyone a la, li pa bon. Li pa bon. Nou pa gen bon renome. Li pa bon. Epi, lè al vote, depi eleksyon rive pou n al vote, pou yo pa vote pou nou, chwazi moun nou wè ki gen yon pwogram politik, chwazi moun nou wè ki ka mete peyi a sou ray devlopman. Bah, mwen remèsye tout moun ki t ap koute m. M ap mande nou toujou kontinye pataje, toujou kontinye like, ankouraje.